Jodi a se dènye jou pou m di manmzèl tout sa ke mwen genyen nan kè m pou li. M si tèlman renmen fanm sa mesye. Fanm nan gon mouda lè lap mache. Waw! Wè se la l konn toujou pase. Se poutèt sa jodi a m vin enstale m la tankou yon kamera. Jis pou m kapab jwenn manmzèl lè lap pase pou m rive sou li. Jodi a m pa ka pa bon sou li menm. Map tann li la. On bon flannè tankou m. Manmzèl pa ka pa renmen avè m. Men manmzèl. Ou pral bon sou li la. Ti baby m pale w cheri. Sa k pase? Non, m rele w. Si m pa genyen pou m ba w, m gen pou m di w. Pou yon flannè konsa rele w. Ok. Fon ti avanse cheri. Kòman w ye? Mwen bon, wi. Ou konnen, depi m wè w la, m anfòm. Ou wè sa m di w la? Ou vrèman bèl wi. Oh, mèsi. E sa fè anpil tan wi m wè w ap pase nan zòn nan la. Oh. Men m pa t janm jwenn chans pou mwen te pale avè w non, ou wè sa m di w? Oh, poukisa w vle pale avè m? Non, paske m gen anpil bagay pou m di w cheri. Cheri, m pa pral pase 4 chemen avè w pou m di w mwen renmen w. Ou renmen m? Yes. Yeah, mwen renmen w. Cheri, m pap ba w manti, si w renmen avè m, w ap alèz, w ap jwenn tout sa ke ou gen bezwen nèt. Men, kòman sa? M pa konprann. Yeah, sa vle di mwen menm, m se yon nèg ki konn sekle tè anpil. Oh. Papa m gen plizyè pye mango. Sa vle di depi w renmen avè m, w ap jwenn anpil ti mango w manje. Mezanmi! Oh wi, papa m gen kabrit, li gen bèf, epi l gen mouton. E li gen bourik tou. Sa vle di si w renmen avè m, dèfwa nou pral flannen sou bourik. Nou gen dwa pral fè makèt la epi nou sele bourik nou, baby, sa w panse? Oh, papa m gen tout bagay sa yo. Hein? M son gran kiltivatè wi. M ka chanje lavi w wi. E m son nèg ki fè chabon rèd wi, cheri. Oh! Oh wi! Sa vle di si w renmen avè m, afè pou di w pral achte chabon nan mache, mwen menm m ka fè sa. Talè. Men m poko di w anyen pou w ap di m konsa w gen sa, w gen sa, m pa mande w koze. Ah cheri, se jis, Men pouki nou konsa? Se jis pou m pwouve w ke kote w ap antre a, se lakay grandon w ap antre cheri. Ou wè sa m di w? Yes baby. Sa w panse? Non. Non kisa? M pa enterese. Ou pa enterese kisa? Yon bon flannè konsa kanpe anfas ou baby. Hein, sa w panse? Non. Ah cheri, kisa w ap tann? Hein? Gade estil ou. Oh, sa m gen byen kanpe. Bay chèk sou mwen wi. Ou wè sa m ap. E bay gran papa m. Mèsi. Sa vle di fanmi an tèlman genyen. Sa vle di menm pitit pitit ap met avè l. Ou wè sa m di w? Oh. Yeah. Gade. Ou pa ka genyen m non cheri. Sa k fè sa? Ah! Gade m, gade m, gade. Nou sanble cheri, sa k pase? M prèske gen nwa, ou gen nwa, ou gen tout koulè sou ou. Sa w panse cheri? Non, non mèsi. Cheri, w ap kite tout bagay sa yo ale? Wi. Sa w fè la? Kèt menn! Fò m genyen kanmenm!